E bonjou, bonswa zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye, sa fè lontan m pa vin nan kay la avèk yon ti videyo pou nou. Jodi a m pote yon videyo ki trè trè enpòtan, trè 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 enpòtan pou nou. Kote ke si ou gen yon telefòn nan men w, men pa egzanp, gen yon moun ki ekri w an anglè, men ou menm kòm ou pa konn pale anglè, ou menm ou pa ka reponn li. Ebyen, m pote solisyon an pou nou. E trè fasil e rapid, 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 rapid. M panse w ap ka konprann e sa k pral fèt la la. E si n ap gade byen la, mwen sou telefòn mwen an, ok. E m sou telefòn mwen an la, epi m prale nan WhatsApp mwen an, m ap montre nou kijan pou nou fè sa. E si toutfwa nou ta rive fè l e yon fwa, de fwa, li pa fèt, e nou gen dwa kite yon kòmantè pou mwen, paske m konnen videyo sa, sa m ap fè a, li 100% reyèl. Ok? Pou n kòmanse, m ap antre nan WhatsApp mwen an. Ok? M antre nan WhatsApp mwen la. Sa se, ok. E nou wè la? M sou WhatsApp. Ebyen, pou mwen ekri moun sa, e petèt, paske telefòn nan, an premye, w ap mete l an kreyòl. Epi an vèsyon moun nan ekri w la, pa egzanp, si yon amerikèn k ap ekri w, w ap mete l an anglè. Pa egzanp, nou prale nan 3 ti pwen sa. 3 ti pwen sa nou wè ki adwat telefòn nan, n ap peze sou li bò mikwo a, nou peze sou li. Epi nòmalman, nou prale anba nan katriyèm ti aplikasyon ki anba a, nou prale nan Traducir. Ok? Lè w fin sot nan Traducir, epi, kòm se ayisyen nou ye, bon, m klike kote ki gen, w ap wè kote anba, si m pa konnen telefòn mwen se an fransè li ye, pa m nan espanyòl li ye, m klike sou espanyòl la, epi l ap ban m tout lang ke yo. Kounye a, kòm se ayisyen m ye, m mete pa m nan sou Ayiti, Haitiano. Ok? Ou menm, si moun nan an anglè l ekri w, ok? Kòm moun nan an anglè l ekri m, m tou kite sou an anglè. Si se te an fransè, m t ap mete sou an fransè. Ok? Kòm se an anglè moun nan te ekri m, ok? Kounye a la, si moun nan te di m yon bagay, kounye a la, m pral fè l repons, oubyen, pa egzanp, m ap ekri, bonjou, kijan Pa egzanp, m ekri bonjou, kijan ou ye? W ap gade byen, ou wè m ekri bonjou, kijan ou ye, kijan ou ye, epi ou wè li parèt an anglè. Pa egzanp, si m voye, ok, m ap voye li ale. Pa, m voye l ale. Ebyen, pa egzanp, si moun sa vin rive fè m repons, ou pral di kijan m pral reponn moun sa. Ebyen, li trè fasil. W ap nèk klike sou repons moun nan ba ou a, epi w ale nan ti pwen, w ap klike mo sou, w ap kite mo sou li pou 2 segonn, epi l ap monte konsa. W ap ale nan 3 ti pwen anlè a, sou agoch telefòn ou an, ou klike sou li, epi w ap kopye l. Lè w fin kopye l, m pral voye w telechaje yon ti aplikasyon ki trè trè fasil e ki pa lejè, ki pa lou di. E ou prale sou Play Store. Ok, ou prale sou Play Store. Epi ou chache Traductol, Traductol Google. Kòm mwen, mwen te genyen deja, n ap gade byen la, sa se li menm. N ap make Traductol Google. Kòm mwen te genyen deja, epi men ni. Ok, kòm mwen te genyen deja, epi yon nèg fè abrir l. Ok, mwen abrir li. Epi n ap gade la, epi mwen, nou gen anglè la, epi nou di kreyòl haitiano. La, m ap nèk kite men m ladan l pou yon segond sèlman, yon segond, epi li monte m pega l. Lè w fin pega l la, vle di kopye. Epi nòmalman, mesaj moun nan te voye ba ou a, l ap vin ba ou l anba a la, an kreyòl. Kòm nou ap gade byen, m te di, m te ekri moun nan kreyòl, te vin an anglè, n ap gade la kounye a la, li ban mwen l an kreyòl. Sa vle di, se yon bagay ki trè fasil e rapid. E si toutfwa ou menm ou fè l, ou pa konprann vrèman sa k fèt la, ou ka toujou kite yon kòmantè pou mwen, epi lè sa a m ap ka reponn nou san pwoblèm. E mwen di nou mèsi, rete branche sou chanèl la, epi m ap vini yon lòt videyo pou nou. Ok, tchaw!